Kman pou ta va pouse m pou m al fè yon bagay konsa? Ziggy, se pa pouse m ap pouse w non. Se pa pouse m ap pouse w pou al fè anyen. Sa l ye? Paske pa gon fanm ki t ap gen mari yo pou yo ta renmen mari yo omoseksyèl. Men sèlman m te gentan konnen se manti w t ap fè, Ziggy. M konnen se pa t vre. M konnen se nan telefòn ou te chita nan pak la, ou te sou Facebook, ou te sou Instagram, ou t ap chache fanm, ou t ap chache tout ansyen moun ke ou pa t wè depi lontan pou w ka demontre, hey, m nan USA wi, sa k gen la baz? Hey, m nan USA, sa k gen la baz? Se sa w t ap fè. Se pa chalè nan fè ou t ale vre. Li te wè l, Ziggy, li te wè l. Kote dlo m nan, Pè John, silvouplè? Papa, se pa nan nan li t ale vre. Depi lè l vini an, ba w se manti misye t ap ba ou. Èske pa t manti misye t ap ba ou, papa? Wi, l t ap ba w manti. Ebyen, e machin nan kounya la? Sa vle di w al pran l mwen menm pou m al travay pou m peye? Of course, Ziggy. E ou p ap travay? Èske w ap travay nan peyi a? Ok, cheri. Èske ou pa gen pou travay? Wi, cheri. Ebyen, ok, so m gentan pote bil la ba ou dabò. Sa ba w plis fòs pou w kouri al travay. Ak ki papye m pral travay la kounya la? Sa mobilize w. Sa mobilize w pou ka travay pi fasil. M konprann, men ak ki papye m pral travay la? Valè moun ki nan peyi, oh, lè w t ap fè djòb ou t ap antre 700 dola chak 2 semèn nan. A ki papye w t ap fè l, frè? Oh, Excuse me? Oh, se sa. Se yo w ap eseye swiv ki fè w vle. Excuse me? A ki papye w t ap fè l? Ou te gen papye? Non, sa pa. Ebyen, ok. Ok. Ok, al chache yon lòt. Ok. Al chache yon lòt, Ziggy. Sa mwen fè bagay di Ziggy, m pa pran nan bagay la non. Se bagay mwen avè madanm mwen marye, m pa pran antre nan zen an. Mwen sèl bagay, ti kòb m gen nan bank lan, m pa ka fè machin avè l. Mwen se yon bagay m pa ka konprann. Pou w annik leve w al annik pran machin ou pa pè sou do ki moun ou lage l, se mwen pou ki ou vle pou k al peye l. Lè ou te konn vin al chèche m nan machin Pè John nan, bon, ban m mande w bagay, lòt nèg yo ou te gen avan m nan, kot machin yo te ba w yo, machin nan pa. Excuse me? Excuse me? Men Ziggy, kiyès k ap plimen m kounya la? Kiyès ki la? Kiyès ki nan chanm mwen an? Kiyès ki nan mouv nan ka papa m nan? M pa t mouv lòt yo nan ka papa m nan non. Kounya w kanpe la w ap derespekte m. Kounya w poko janm fin respekte m toujou. Ou te kanpe la w te di m bouzen. Ou te repete m yon bagay anndan an. Kounya sa w vin di m la? Kisa w vin di m la? Ou vle di m t ap plimen pou granmesi? Sa m te di w ke m pa vle w vin anlè dlo sa. Wè kounya, se pou sa m ta vin montre w kounya, ou fin vin kounya w tifi a, kounya w di tout nèg te konn plimen yo, paske yo te konn ap manyen. Li pa bon. Pè John, ou dakò sa l ap di m yo? M pa di sa. Non, men pè, non, m pa di sa, m pa ka konprann ou, men ou dakò sa l ap di m yo? Men si w di konsa ke li pa gen machin deja, se pa pou fè ti kò a ou vle. Sa vle di, tout nèg ki mare ti kò a ou plimen yo, se pou fanm. Se pou fanm ale, se pou ede nèg yo anpil. Alò, se sa li di tou la. M pa di sa non, men m sèlman di si se kòmsi jan madanm mwen fè l, tout moun ke l pase nan vi l, se mwen k ap pote chaj tout moun sa yo. M pa kwè l fè sans. Ziggy, pa gen moun k ap ba w pot chay. Sèlman se ou k la nan moman an la, se ou k ap peye machin nan e w ap degaje w, jan m di a, w ap redi vin deyò pou peye machin nan. Ok. Ok. Sa se Ziggy, antre Ziggy. Se madanm ou ye deja. Si se mwen menm la, gen sa konbyen tan ke m fè pou ke m ka peye machin nan. Paske mwen menm ti kòb m gen nan bank lan, m pa ka peye machin nan pou li. Non, Pè John, m ap distrè m, m ap gen, depi w wè m di w, m gen kèk ti kontak la, m ap jwenn yon bagay. E mwen fè pou mwen, degaje. Men se pa pou m al nan peye machin nan, Pè John, ou konprann, m gen ti bagay pou m jere tou. E kòman fè mete nan pou li, kòman fè peye machin nan pou li, aprè bon, kisa w fè, tande?